Se VKC Fashion Show. Monchè, byenvini nan show a. Kisa w gen pou mwen jodi an? Monchè Fashion, ou konnen depi m bezwen yon solisyon, fò m pase nan show sa. Show sa se li ki pote tout bon konsèy pou jenès lan man. A vrai dire man, mwen ak madanm mwen prèske relasyon sa prèske kraze man. Paske madanm mwen m santi l adikte avèk toys man. M te mèt fèk sot fè bagay avè l la, li gon toys pou l tande zzzzz pou l ap itilize man. E m prèske fini avèk manzè pou bagay sa, m pa renmen l man. M pa renmen l, m pa konn kisa pou m fè, ki ide ke w ka ban m man pou relasyon sa pa kraze man. Monchè, m tande tout sa w di yo la, m tande tout sa w di yo la, men m gon grenn kesyon pou ou. Grenn kesyon ke m gen pou ou an, Èske lanmou menm ou santi lè wap fè sèks avèk madanm ou, ou santi ke ou satisfè manzè? Hein? Monchè, m toujou ba w 5 10 minit wi papa. M toujou ba w 5 10 minit man. Byen frape. 10 minit man. Sorry man, sorry ou fè m ri. 5 10 minit monchè, come on man. Sa 5 10 minit ka fè pou yon fanm man? 5 10 minit lan bon wi man. Ou ka fè anpil bagay avè l men se konn kijan pou satisfè fanm nan man. Bro, come on man. Ou pa ka bay 5 10 minit epi ou gen pwoblèm avèk fanm nan poutèt l ap itilize toys man. Ban m di w yon bagay. Sa se konsèy pa m, m ap pote pou ou, ou ka pran l, ou vin nan show a, ou vin dèyè konsèy. Men sa se konsèy pa m mwen pote pou ou, ou ka pran l, ou ka pa pran l tou. Monchè, m pa wè sa se yon pwoblèm non men. Nou an 2024 man. Nou an 2024, tan modènize kounye a. So, m pa wè se yon pwoblèm ke si fanm nan swa w pa ta satisfè l byen, oubyen ke gen ti bagay li renmen nan toys lan, li renmen enjoy li nan toys lan, m wè se yon pwoblèm ke li ye man. E m pa menm wè sa se yon pwoblèm, se ke ou enjoy li avè l. Defwa ou gen dwa fè bagay avè l man, ou pran ti toys lan, ou enjoy avè l man. M pa wè l se yon pwoblèm man. Paske, èske w konnen ke bagay toys sa man, li vin fè mwens fanm fè bagay deyò man, mwens fanm twonpe mari yo papa. Sa vle di, pandan ke w ap bat tèt ou pwoblèm pou toys lan, w ap di relasyon an prèske kraze poutèt toys, poutan, relasyon an te gen dwa te gentan kraze deja poutèt yon lòt nèg oubyen whatever sa fi a fè nan lari. Paske, fi vin fè mwens tenten man kounye a man akoz de ti bagay toys sa yo papa. Monchè, pran krab kò w tande papa. M vle w konprann sa, Kite madanm ou enjoy ti toys li e enjoy li avèl man. Enjoy li avèl man. Paske se pa anyen mal man. Dayè wap bay 5 10 minit man sa ou pa ka fè anyen. Ou pa menm ka fè anyen man. Hein? Ou pa menm ka fè anyen. So kitel enjoy li man. Se sèl konsèy ke m ka pot pou ou man. Defwa, m pral di w yon dènye bagay. Gon feeling ke fanm nan ap chache papa. Gon feeling lap chache. Ou gen dwa pa ka bay feeling sa menm. A vitès ou wè ti vibrator yap itilize yo. A vitès ou wè lap ponpe, lap fèl ponpe dlo a papa. Ou pa se yon nivo pou fèl ponpe dlo sa konsa menm. Fò ta konn fanm sa byen wi papa. E anpil fwa ou nan kay avèk fanm nan, se fanm nan ki konn tèt li, se li ki konn kòl, li pa menm eksplike w kòl. Defwa ou menm tou ki gason an, Ou son paresseux, ou pa menm chache konn sak ka fè fanm nan bay dlo. E fanm nan li menm, li pap di w. Sa vle di man, m pa wè sa se pwoblèm, tan an modènize nou an 2024, pa gen pwoblèm pou al kraze relasyon poutèt toys man. Yow, ou konn konbyen fanm kap twonpe lòt nèg deyò a man avèk lòt gason man. Kounya pou son ti toys, ti vibrator man, ou pral kraze relasyon w, ou konstwi 5, 6 zan avèk fanm nan man, pou toys bro. Monchè, sa se konsèy pa m, m pa konnen si w vle pran l. Monchè, lè w ap fè bagay a madanm ou, ou menm ki pou al pran toys la avan. Gen de ti pòz w ap ba madanm ou papa. Gen bon ou ka ba madanm ou back shot frè m. Ou pran ti toys vibrator, se ti vibrator ti woz lan li genyen. Ou pase l pa anba. Yow! M kite rès sa pou ba l tande. Monchè, pa kraze relasyon w. Pa kraze relasyon w poutèt toys man. Kite medam yo enjoy yo menm paske toys sa pa fè w anyen mal bro. Ok. So se yo kap chache feeling. So yo konn ki feeling yap chache. Kite yo nan ti toys yo man. Lè w ka bay paw lan, bay paw lan. Lè w ka bay bon frap paw lan, bay bon frap paw la. Yow, kite toys sa ede w brother. Ok, bon flanmè pa gen pwoblèm avèk bagay sa. Konprann sa. E mwen menm lè w ap pale a la, M fèk achte youn la. M fèk achte youn wi patnè. Tout bon? Bon ti sa pa m nan. Ah, flannè serye wi. Mwen menm. Enben, flannè serye wi. Nou menm k ap gade show an, m ap ban n konsèy sa mesye. Pa kraze relasyon nou paske fanm nan, mennaj nou, madanm nou renmen ti toys li, ti vibrator l, ok? Sa se konsèy pa m pou nou. E ou menm, ou t ap kite relasyon w kraze poutèt madanm ou renmen toys, poutèt mennaj ou renmen toys? Èske w ap kite relasyon sa kraze? Èske w ap asepte sa nan relasyon w lan? Kite l nan kòmantè a. Enben brother, w a di m non man, ou satisfè avèk sa m di w lan? Monchè, si m pa t vin nan show a la papa, relasyon sa t ap kraze wi papa. M satisfè man. M tande w, m tande w Fashion. Monchè, m ap met tout bagay o prensip, tout bagay an lòd. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm brother. Thank you man. Mèsi. Se nou show wi.